Mwen salye tout zanmi CTClick yo, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout ok. Bò kote pa m, gras a Dye, nou la n ap kenbe. Nou di chèf inivè la mèsi wi, mèsi pou gras li anvè nou menm, li pèmèt ke nou kapab respire e rejwenn nou sou chèn sa avèk videyo sa kote ke mwen vin ankouraje w ou menm ki ap sibi an Repiblik Dominikèn. Bagay yo vrèman difisil, yo vrèman di, nou konn sa. Men, nou pase pou n di w pa dekouraje, paske pwovèb la di lè w wè l pli fè nwa, ou mèt espere ke se jou l pral jou. Lè bagay yo pi nwa, se jou l pral jou. Ou menm ki ap sibi presyon imigrasyon, presyon lapolis, presyon lameri, presyon e pèp la an patikilyè, nou tout nou anba menm. Sa ki genyen rezidans cédula yo, menm sa ki genyen rezidans cédula yo, gen anpil rezidans ki te espire, ki pa t janm ka renouvle, malgre pou le moman yo rekòmanse travay, men fò m di w se yon travay ki vrèman, vrèman lan. Se yon travay, ki m ta di sa, ki ap fèt jis pou kouvri yon kritik politik. M pa konn si n konprann sa m ap di a non, yon kritik politik. Paske se jis teknik kritik politik sa ke mesye yo te itilize ki fè yo te ouvri sèvis pou nou lè Ayisyen depi avan eleksyon an. E apati de sèvis sa yo te ouvri, se te yon kou entèlijan ke yo te fè. Anpil, anpil, anpil Ayisyen te vote paske yo te di bagay yo pral chanje. Men fò m di w, pa jou, mwen pa kwè travay la ap fèt timidman. Ou menm ki genyen dosye nan sistèm nan, pa neglije chak jou rele, si chak jou kòmsi nou konble call center imigrasyon an, yon jou yo va fè kòlè, menm jan avèk pwofèt la ki te fè kòlè avèk dam nan ki t ap mache chache jistis, chache jistis e nan Bib la, yon bon jou ke mesye le jij te oblije fè yon kòlè, li di, bon, m ap ba w jistis ou. Se de mèm osi, an nou kenbe imigrasyon tag, chak jou nou rele, chak jou nou rele, nou ka bay nenpòt de twa apèl nan imigrasyon yon fason pou ke nou kenbe call center a sichaje, yon lè petèt yo kapab fè kòlè ansanm ak ou ti konsèy sa. Ou menm ki kwaze avèk imigrasyon, si ke ou gentan wè mesye yo, ou jwenn yon kote ou kapab kache kò w, gentan fè sa. Paske la pa gen zanmi, la pa gen bon pawòl, se lajan ki pale. Si ke yo gentan metrize w, yo gentan mete men sou ou, ke kal, pa fè gwo nèg. Paske kèlkeswa fason an, se ou menm k ap viktim. Depi w leve men w, oubyen w fè gwo nèg, yo menm yo pral presyone w, w ap pran kou, kèlkeswa fason an se ou k ap viktim, paske pa gen yon kote egzakteman ou kapab di, bon, si m pran yon kou la, m kapab al pote plent, oubyen, bon, pote plent, pa pote plent, gen anpil moun petèt ki kapab di, bon, yo menm, se rezidans yo te genyen, rezidans la espire, se leta k pa renouvle l pou yo, sesi di yo pa ilegal. Se paspò ke m genyen, se leta ki pa bay viza oubyen ki pa tcheke viza ki fè, de tout fason, m ap di w, tè sa ke nou ye la, malgre istorikman yo te kapab di se tè Dayiti ke l ye, men, depi yon bon ti tan nou konnen te gen yon divizyon ki fèt, Repiblik Dominikèn yon bò, Ayiti yon bò, bò sa se pou Repiblik Dominikèn li ye, kote ke nou kapab kale chèlbè, nou kapab tire pye, fè sa ke nou vle, se lè ke nou laba, lòt bò a, nan bò sa ki rele Ayiti a. Bò sa a jodi a ki ap moute yon kalvè pa do a. Se bò sa a pou nou goumen, pou nou fè l, mete l nan nivo ke nou bezwen, nan nivo ke lè nou ap viv ladan l pou nou santi nou, nou ap viv nan yon peyi a. Men la a, se pasaje ke nou ye la a. Se gwo siklòn ki ap pase lakay nou an ke nou vin pare la a, la pa lakay nou. Nou gen yon jan pou nou konpòte nou lè ke nou ap retounen lakay pou nou pa kite twòp kritik dèyè. Lè lapolis kenbe w, Obeyi, pa fè gwo nèg avèk lapolis. Apre sa, bagay la p ap bon pou ou. Imigrasyon kenbe w, obeyi, pa fè gwo nèg avèk imigrasyon. Apre sa, bagay la p ap bon pou ou. Se te jis yon ti konsèy. Nou ap retwouve nan yon lòt videyo. Pataje l petèt avèk yon zanmi, konsèy la ke petèt kapab itil li. Si imigrasyon pran w, yo p ap ni voye w an Afrik, yo p ap ni voye w Lèzetazini, se Ayiti yo ap voye w. E lè m di se Ayiti y ap voye w la, se Elias Pina, si se nan zòn kapital la yo pran w. Si se nan zòn Santiago yo pran w, Mario, se nan zòn Dajabón ou prale. Si se nan zòn Barahona, Los Paraíso, anba zòn lès yo, se ki fwontyè sa rele, se Pedernales y ap voye w. Kidonk, kèlkeswa fason an, se lakay ou prale. Trankil, trankil, trankil. Sa m wè devan zye m deja, m pa ta renmen wè plis. M pa ta renmen wè yon Ayisyen ankò ap viktim de lapolis, de imigrasyon akoz ke nou panse gwo nèg ka itil nou yon bagay. Gwo nèg pa ka fè anyen pou nou. Obeyi. Obeyi, obeyi ankò. Se te jis konsèy sa. Babay, n ap rankontre nan yon lòt videyo.